Fiziman, ou pa wè sa k ap pase? Lajistis, li vann. Gade, lajan kontan, tandiske ou santi lenjistis, li plis chè, lenjistis, li gen plis pri ke lajistis. Men m deklare tout moun ki la yo fè w enjistis, ke Bondye fè w jistis ou menm. Ke Bondye fè w jistis. Madanm, ke Bondye fè w jistis. Dirijan, ke Bondye fè w jistis. Ou resevwa l non, ke Bondye fè w jistis. Nan enjistis yo fè w, ke Bondye fè w jistis. Yo fè w enjistis maten, yo fè w enjistis apremidi, ke Bondye fè w jistis. Paske nan ka e li evalye w, li wè kiyès ou ye. Ou pa bezwen pè, ou menm yo tèlman fè w jistis, men w ak yon sèvyèt nan men w, w ap kriye. Tèlman yo fè w enjistis. Depi nan fwaye kote w ye a, defwa mari ki avèk ou a, li se yon sijè denjistis. Gen de trètman l ba ou, se inimen. Sè m, seche dlo nan zye w, Leseyè ap vin kote w. Leseyè, l ap sipòte w e l ap konsole w. Byenke dèfwa se pou m di se bon pou ou. Paske dèfwa, je chanèl nou kale, men n pa gon zye espirityèl pou wè kamarad sa k kanpe devan w lan, se rad li mete men l pa moun. Ou pa gen je pou wè sa. Depi w wè etid ou wè materyèl, kè w bat anba pye w. Menm sa w tande a nenpòt nèg ki parèt, nou prale. Wa gentan konnen. Pou fè bagay nèg sa, se aprè kèlke jou w ap wè kiyès sa. Natirèlman, m pa gen pou m repwoche w. Men nan konsolasyon Bondye, m konnen Bondye gen konsolasyon pou tout moun. M pa konn kijan l pral konsole w, pa mande m, pa poze m kesyon, pa lage m nan zen. Se li konn kòman l pral konsole w. Men ou menm k ap kriye, ayayay, m santi gon moun k ap kriye, se nan fwaye a l ap kriye. Yo fè l enjistis, fanmi nèg la fè l enjistis, li vin pa moun, yo redui l an choz, yo redui l an inimen, li la nan kay la, se tankou yon moniman istorik, ke Bondye fè w jistis maten. M deklare Bondye fè w jistis. Menm si nan je chanèl ou, ou pa t dwe rive la, men se nan chanalite k mennen w la. Men ke Bondye nan konpasyon l, e m deklare sou vi w, Dieu est la justice. Ou pa gen lavwa, ou pa gen lapawòl, ou pa ka revandike, ou pa gen dwa, ou redwi an inimen. Ke le Seyè fè w jistis. Ke Bondye fè w jistis. M santi m ap pale ak yon moun k ap kriye. Kè l ap senyen. Paske l ap viv les effets de l'injustice. Paske lenjistis fè pati des symboles des ténèbres. Ke Bondye fè w jistis maten an. Menm si nan je chanèl ou l mennen w la. Menm si se aprè je w klè pou di, sa k mennen m la, kòman m fè rive la? Men ou pa t konnen gen yon kesyon wi ki t ap sonnen nan zòrèy ou. E aprè, se yon mizangad pou pa t rantre la. Men je chanèl ou mennen w. Men m deklare, par les compassions de Dieu, ke Dye fè w jistis. Mentnan, nou jwenn lenpirte aprè lenjistis, la mechanste, la medizans, tripotay, landjè, pale moun mal, dekale moun, kipidite, renmen lajan, kite lajan mennen w, malonètete, ce sont les signes et les symboles des ténèbres. Ebyen mentnan, quelles sont les œuvres des ténèbres? Les œuvres des ténèbres, il s'agit selon l'apôtre Paul de toutes sortes de fautes, de toutes sortes de fraudes qui existaient dans le monde à l'encontre de la justice de Dieu. Nous citons Ale livrès, moun k ap bwè malgre l legliz la, tafya se lasèn. Li bwè jiskaske l sou, li sou l ap bave, lè l rive nan kay la, li kraze, l brize, epi dimanch li pral legliz. Lenpirte, dispit, moun k ap fè vye diskisyon fòl, lajalouzi, lanvi, lògèy, lakonvwatiz, trayizon, lomisid, mepri dèzòt, les matérialistes, ce sont les œuvres des ténèbres. Nan, ann nou pran sèlman les œuvres de la lumière, epi pou m konkli. Mentnan, ann al gade mwen.